Cheri. Monchè, pandan m sot nan lari a la, pou sa m tande y ap pale de peyi Dayiti, sa bay moun anpil pwoblèm. Sa w tande konsa, cheri? Monchè, m tande y ap pale de afè kidnapin la k ap bay pwoblèm ann Ayiti. Pwoblèm kidnapin nan, men ki pwoblèm li genyen? Gran nèg yo, yo prèske pa wè gran nèg yo ki gen lajan. Se malere yo k ap soufri tout bagay sa. Lè ou rankontre avèk yon malerèz nan lari a, moun k ap vann ti poul dlo a, ti moto k ap konn dja nan lari a, monchè, se moun sa yo, yo arive vin ap pran. Yo gen de seri de lajan y ap mande moun sa yo. Si moun sa a pa jwenn lajan sa a, yo tou tiye l. Paske n ap panse de sòt de bagay sa, nou menm nou p ap viv nan peyi Dayiti. Ayiti se peyi nou li ye. A chak moman m ap panse pou m t al pase yon ti wikenn ann Ayiti, nou pa kapab ale. Jèn medam yo menm lè yo fin pran tout jèn medam sa yo, sa t pa gen lajan, yo pati ansanm avè yo, yo vyole yo, yo fè yo lave pou yo, yo ka menm kite yon maladi nan yo menm. Jèn mesye yo menm, sa t pa gen lajan menm, yo tiye yo. Paske ou konn kijan peyi Dayiti ye. Pa gen travay, e n ap viv nan yon peyi Leta prèske pa vle di anyen. Men kisa w panse nou ka fè pou nou kapab pote yon solisyon nan bagay sa a? Paske nou menm nou p ap viv nan peyi a. Tout bagay sa yo se gade n ap gade yo, se wè nou wè yo, menm si nou ta vle al pase yon ti moman nan peyi nou, nou pa kapab. Kisa w panse nou ka fè? Yon videyo pou nou ta fè, pou nou ta lage sou rezo sosyo yo, konsa li ta tonbe nan zye moun k ap kidnape moun yo, konsa yo ta pran konsyans. Sa w di a cheri se yon bèl ide. N ap pote mesaj sa a bay moun k ap koute nou sou chanèl TTFA. Mwen ta swete tout moun k ap tande mesaj sa a, tout moun k ap gade videyo sa a, e tout moun ki potko branche sou chèn sa a, jounen jodi a m ap pote yon mesaj pou nou. Afè kidnapin sa a, nou vle pote yon solisyon ansanm avè l. Nou menm, ou menm Leta ayisyen, gran otorite, ansyen senatè, ansyen depite, m ta swete ke jounen jodi a, an nou kolabore nou, an nou met tèt nou ansanm pou nou pote yon solisyon nan peyi a. Ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye pataje l pou l rive anba zye moun ki konsène yo. Se te aktris pa w la Mayla. TTNA Production.